Konferans pou laprès. Platfòm Sektè Popilè Eklere Pwogresis la ap salye laprès pale, ekri ak televize. Maten an, Platfòm Sektè Popilè a pwofite okazyon sa, ebyen, pou nou voye yon gwo kout chapo ba ansyen prezidan ki se Jean Bertrand Aristide pou yon jan deklarasyon ke l fè, kote ke l dekouraje opozisyon zorat do kale sa, ki soti pou simen latwoublay anndan peyi a. Kote ke l voye yon mesaj klè sou tout rezo sosyo yo, li dekouraje mesye opozisyon yo pou l fè nèg sa yo konprann opozisyon p ap mennen Ayiti okenn kote. Kraze brize p ap mennen Ayiti okenn kote. Touye pitit pèp la p ap mennen Ayiti okenn kote. Paske Jean Bertrand Aristide di l pa bliye sa k te pase an 2004. Se jan de kraze brize sa yo ki te voye l nan kanpe lwen. Se jan kraze brize sa yo, boule kawotchou chak jou, touye moun chak jou, pran kadav moun fè kapital politik yo, se sa ki te voye l nan kanpe lwen. Nan rezon sa, li voye yon kout chapo, nou voye yon kout chapo ba ansyen prezidan, nou di ou grandi nan politik. Nou di w bravo ansyen prezidan. Nou di w bravo e kontantman pou mesaj sa ou voye ba opozisyon bizango sanpwèl la ki gen nan tèt li Moïse Jean Charles, raketè André Michel, ansyen senatè Evalière Beauplan, ansyen senatè Bien-Aimé Jean Baptiste, Nenel Cassis e san konte Don Kato kòm senatè eli mentnan an fonksyon. Nan sans sa, Platfòm Sektè Popilè ap mande pou gouvènman Mèt Henry Céant Jovenel Moïse la sispann dòmi, reveye, leve tèt nou e ouvri je nou pou n wè. Leve tèt nou e ouvri je nou pou n wè. Si n pa reveye, Sekretè Deta de la Sekirite Piblik la, DCPJ, CSPN, DDO, Direksyon Jeneral de Lapolis la, leve kanpe pou nou fè onè tèt nou. Ansanm avèk Ministè de Lenteryè ki se manman koze a an tèm de sekirite piblik, depi 5 è nan apremidi rive 5 è nan maten. Nan sans sa, si nou pa leve tèt nou pou n gade sa opozisyon rèd do kale sa ap fè a, ebyen y ap mache touye tout rès pitit pèp la sou kont gouvènman Jovenel Moïse la. Nan sans sa, prezidan CSPN nan, nou di w, lè n gade sa k ap pase nan Bisantnè, nan Vilaj de Dye, nan Matisan, nan Gran Ravin, Fò Mèkredi, Savann Pichtach, Lasalin, pou debouche nan komin Akayè, Komin Akayè, Meri Akayè, nan sans sa a, an verite, si n pa di w mo, enstans nou sot site la yo, pi devan, n ap konprann pouki. Platfòm Sektè Popilè ap mande, prese prese, pou gouvènman Mèt Henry Céant, Jovenel Moïse la, mete yon gwo pake zèb nan bouch opozisyon bizango sanpwèl la, pou yo ka kite etidyan ak elèv lekòl yo aprann kèk bagay nan peyi a. 3, Platfòm Sektè Popilè Eklere Pwogresis la ap mande pou gouvènman Mèt Henry Céant Jovenel Moïse la mete deyò tout manm initil, konseye initil nan palè nasyonal yo deyò e mete yo a la dispozisyon, entèdiksyon de depa pou yo, pou nèg sa yo al bay kont randi devan lajistis. An menm tan, nou di platfòm sektè popilè eklere a ap mande pou lajistis fè yon sèl kout filè, yon sèl rechèch pou tout lajan pitit pèp la ki gagote nan leta depi nan pouvwa Jean Bertrand Aristide pase nan pouvwa Gracia Préval pou debouche sou prezidan tranzisyon ki se Joslèm Privè a, rive sou Martelly e pou vin debouche sou Jovenel Moïse. Paske ti vòlè, gwo vòlè, tout se vòlè. Nou di ke 3,8 milya dola Petro Caribe a, nou di. lajistis fè limyè sou lajan sa a. Men konsa tou, lajan koperativ pèp la, fòk lajistis fè menm limyè sa a. P ap gen jijman pou lajan Petwo Karibe a, pou pa gen lajan pou lajan koperativ la. P ap gen jijman pou lajan Petwo Karibe a, pou pa gen jistis pou CIEH. P ap gen jijman pou lajan Petwo Karibe a, pou pa gen jistis pou fon dijans lan. P ap gen jistis pou lajan Petwo Karibe a, pou pa gen jistis pou 3 milya, pou 3 milya de dola ameriken an, ha, 33 milya de dola ameriken an. Nan sans sa, nou mande reparasyon. Lajistis, nou mande reparasyon. Katriyèm pwen an, Platfòm sektè popilè eklere pwogresis la ap mande prezidan pran bon jan dispozisyon avèk opozisyon bizango sanfwèl sa. Lè n gade pou n wè, yon nèg tankou Evallière Beauplan ki te ansyen senatè, Nenel Cassy kòm senatè aktyèl, Youri Latortue kòm senatè aktyèl, Don Kato kòm senatè aktyèl, san m p ap fè pèsonalite yon seri lòt depite, e nan jou k ap vin la yo, nou pral denonse non sa yo. Nou pral pale ki travay y ap fè anndan geto yo. Mezanmi, ba pitit pèp la yon chans. Sispann touye yo. N ap touye pitit pèp la. Aprè sa pou n pran sèkèy yo, pou n ap fè laviwonndede nan tout kafou, pou n ap fè serenad avèk sèkèy pèp la nan kafou yo. Mezanmi, gouvènman, ouvè je w, leve tèt ou pou w ka wè sa k ap pase la. Si w pa ouvè zye w, ou pa leve tèt ou, an verite, Moïse Jean Charles moun fou, André Michel moun anraje, Rony Timothée, Assad Volcy ki vin kraze afè sosyal la, nèg sa yo ap mete w deyò nan pouvwa. E nou menm, sektè popilè a, nou di e sou zantray nou pou yo pase. Nou te vote Jovenel Moïse pou 5 an. Wè pa wè, Jovenel Moïse ap fè 5 an. Ti mari p ap moute, ti mari p ap desann. 5 an pou Jovenel Moïse. Mèsi laprès. Maten an, jan kanmarad pòtpawòl nou di l la, nou menm nou se Ayisyen. E Ayisyen natif natal. N ap pale la ak tout kè nou, avèk tout serenite n. Nan jan peyi a prale la, li pa bon. Kit se gwoup pouvwa, kit se opozisyon an, li pa posib mesye. Ayiti se pou nou tout li ye. Se yon sèl nou ye. Se nan linyon fè lafòs. Kit Jovenel Moïse ta rete la, li t ap pi bon si nou ta antann nou ak prezidan an nan yon dyalòg sensè pou ke jounen jodi a nou gen yon gouvènman douvèti ki moute ke tout moun ladan l. Olye n ap mande depa prezidan an. Jodi a nou wè ke dosye Petro Caribe a, nèg yo pran l, yo politize l. E n ap di sa, Se pa posib. Nèg yo p ap pran dosye Petro Caribe a pou yo fè, pou yo politize l, pou yo kreye dezòd anndan peyi a. Li pa posib jounen jodi a pou tout zòn nan peyi a li vin tounen yon zòn de non dwa. Li p ap janm posib. E y ap pale sou fyèl lè nou di sa. E n p ap pran presyon nan men nèg yo. E nou konnen ke yo gen gwo lajan nan men yo tou pou yo fè dezòd anndan peyi a. E nou vin wè, se pa kesyon de Moïse, Jovenel Moïse k ap regle jounen jodi a, se yon kesyon de kraze brize pou yo jwenn tranzisyon, pou boujwa parèy yo, ti boujwa zanmi pa yo tou, vin dirije peyi a nan tranzisyon pou yo fè afè yo. Nou menm, nou p ap joure avè yo, nou p ap kritike yo paske yo se Ayisyen, fòk yo manje, fòk yo viv. Men sèt kesyon, chak tan, se kraze brize pou ke blan vin pran peyi a, nou di se negatif. Jounen jodi a nou rive la nou wè se yon okipasyon ke nèg yo bezwen nou pran anndan peyi a, paske nou konnen nèg yo pa nan okenn dosye pwosè Petro Caribe, yo bezwen kreye yon latwoublay, peyi kraze, Jovenel Moïse ale, epi dezòd blan debake. Nou menm nou wè sa, kòm moun ki eklere, kòm pwogresis, pou n di mesye yo, resezi yo, alte la. Nou te di n p ap bay laprès ankò, paske nèg sa yo tounen kanibal, yo tounen chyen anraje, pou yo kreye zòd nan tout katye defavorize yo. Nou di pèp ayisyen an, sonje! Se nou k ap peye po kase a. Pa kite nèg pran kadav nou pou y ap rich avèk li, pou y ap politize l. Se yon bagay ki ekstrèmman grav pou malere mouri epi pou nèg ap pran kadav nèg la, kadav moun nan fè sa vle avèk li. Nou di sa, li inakseptab. Pa gen okenn peyi nan mond lan, Ayiti pa yon jeng. Nou pa kanibal. Se moun nou ye. Nou ka chita pale. Tout peyi gen dyalòg. Youn ka tande lòt. Men mwen Ameriken sot fè yon eleksyon la, nan lapè. Pa gen anyen. Si se te Ayiti, sa te kraze brize. Yon eli, sa pèdi, m dakò l pèdi. Poukisa pa ka konsa tou? Èske se pa moun nou ye jan tout peyi? Nan sans sa, n ap fini pou n di, anndan sistèm popilè eklere a, nou pa gen anyen a Moïse Jean Charles, ni Chiner Lidor, ni Assad Volcy, ni Timothée Rony, ni André Michel ki tou pran mò pou l konsa se avoka li ye. Kot nou di nèg sa yo, resezi yo, vin chita sou tab dyalòg la. E se li k ap bon pou Ayiti. Mèsi laprès.